A bon? E konsa bagay yo te ye la? Apa si ou koute lèzòm mezanmi, san fè rechèch, ou ka rayi moun pou po patat wi. Medam, matmwazèl e mesye, bagay yo anpil. Pitit prezidan Joverlein Moïse pale e eksplike kòman sa te pase nan lannwit ki te 7 jiyè a, jou yo te asasinen papa l, prezidan Jovenel Moïse. E eksplike kijan l ap viv ansanm avèk Martine Moïse. E menm fè konnen tou, nan jou ki te 7 la, yo te atake l tou. Hum! Bagay yo pa piti menm non. Jan ti pwovèb kreyòl la di, si chen rakonte w rèv li, ou p ap mache nan nwit, m pral eksplike w tout bagay. Nou konnen granmoun yo toujou itilize yon metòd e yo fè n konprann jounen jodi a, akoz timoun yo pa respekte jan sa te ye avan, donk nou vin san respè pou granmoun. Granmoun nan chita l fin bwèt li pete, apre sa pou di l padon. Ebyen se egzakteman sa Repiblik Dominikèn fè peyi Dayiti. Medam, matmwazèl e mesye, m pral eksplike w relasyon Luis Abinader ansanm avèk Ariel. Poukisa li chwazi pran desizyon sa kont peyi Dayiti, koupe viza, E jounen jodi a nou kapab wè si n pase devan ebyen anbasad Repiblik Dominikèn nan nan peyi Dayiti n ap wè yon ti papye ki make yo fèmen jiska nouvèl òd. Poukisa Luis Abinader fokis sou Ayiti konsa? Sa w pa konnen pi gran pase w wi oubyen jan m te kapab di l se sèlman kouto ki konnen sa ki nan kè yanm. Nèg yo ap fè wont sèvi kòlè rèd anba raje a. Rale chèz ou chita. Fouco zanmi enfo pa w pral eksplike w. San bliye, yon wikenn rete yon wikenn. Depi wikenn nan rive medam, matmwazèl e mesye, se moman pou jwenn anpil konsèy ak bon jan plezi. Rale chèz ou chita, Fouco zanmi enfo pa w rantre lakay ou se yon plezi. M pral ba ou tout tripotay sa yo nan bon ti mamit san retire, san mete. Bonjour, bonswa tout moun, kouman nou ye? Ankò yon lòt fwa m ap di w mèsi, mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme w e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mèsi paske w like, mèsi paske w abone e mèsi paske w pataje videyo a, sa fè n plezi anpil anpil. Ankò yon lòt fwa, si w fenk tonbe sou chanèl la, pa ezite aktive klòch notifikasyon pa w la pou w pa rate okenn videyo, se zanmi pa w Fouco. Nou te gen chans prezante w yon ti kont maten an la, kont sa ki se te, Pase la, m ap pase la, epi n a rankontre. Mèsi a chak fanatik ki te kòmante, repons lan se sentiwon. Ann pati krik krak pou nouvo kont ke nou genyen. Manman m gen yon jaden, sof nan nwit ou ka ale ladan. Manman m gen yon jaden, sof lannuit ou ka ale ladan. Pa ezite kite eleman de repons pa w la nan kòmantè la, sa ap fè nou plezi anpil anpil. Medam, matmwazèl e mesye, jan ti pwovèb kreyòl la di l, si chyen rakonte w rèv li, ou p ap mache nan nwit. Nan jou ki te 7 jiyè 2021 an, se pa 2 ak, se pa 2 ak 3 gwo evènman ki pa pase nan peyi Dayiti. Pa sèlman prezidan Jovenel Moïse ki mouri, men sanble menm pitit li t ap mouri tou. Humm antouka Bondye pi fò wi. Medam, matmwazèl e mesye ebyen nan yon entèvyou Joverlein Moïse bay ansanm avèk radyo Tele Metropole li fè konnen li te soti aletranje debake l te vini an Ayiti ansanm avèk fanmi l li te gon pwojè li ta pral kontinye fè nan nòdès peyi a nan yon komin donk frèzesè byeneme. Rive l rive, kòm li toujou rantre an kontak ansanm avèk papa l, papa l toujou di l, pridan pitit gason m, paske Ayiti w ap gade la, se tè glise l ye wi, moun k ap souri avè w, moun ki bon zanmi w, moun k ap sekirize w, ebyen se yo menm k ap lage w nan tchouboum. E n ap raple nou, frèzesè byeneme, ti konpè sa a, ebyen, Li te nan machin, li kite machin nan, l al jwenn papa l, m pa konn ki bon pou k te bat li jou sa, ebyen bandi a zam te arive touye 2 ajan USGPN ki t ap sekirize l. Donk, nou kapab konprann kòman bagay yo konplike nan peyi Dayiti. Ebyen, frè e sè byeneme, Joverlein Moïse rakonte kòman sa te ye pou li nan jou ki te 7 la. Men pandan l ap bay enfòmasyon sa yo, li bay li ak tout rezèv. E n ap raple nou dènyeman la a, nan jou ki te 7 out 2021 an, yon mwa aprè prezidan an te fin asasine, Joverlein Moïse ta pral deklare, yon mwa anyen. Toujou anyen. Men n ap rete tann jiskaske yo fè volte-face paske kote yo ap mennen nou an poko gen verite. Men si yo pa deside ban nou verite, nou pral chèche laverite. Pitit tig se tig, ebyen frè e sè byeneme pandan l t ap bay enfòmasyon sa yo ak tout rezèv paske li pa vle lage enfòmasyon yo vèbal konsa, men L ap rete fèmen, l ap rete konsantre, se pou sa li monte yon kabinè davoka pou yo al plede kòz li. Pou l al di men sa l te konnen, pou l al di men sa k te pase, men kòman bagay la te ye. E non sèlman sa tou fè apèl ansanm avèk frè li ak sè l pou ke yo al eksplike osi ki sa k te pase nan jou a paske yo te nan kay la tou frèzesè byeneme. Joverlein Moïse kontinye pou l di, lè l fin pran nouvèl sa a, ebyen tousuit aprè, li menm ansanm avèk fanmi li, yo pral ranmase pakèt yo pou yo kouri kite peyi a, paske si prezidan yo ka touye l konsa, bon, ou pa janm konnen, se pa tout fanmi an yo sible, e non sèlman sa tou, si yo pase pran prezidan an anvan antanke gwo kodenn, donk ou menm ki ti poul, m pa kache di w se bap yanp sèlman yo ap fè sou ou pou kapab elimine w. Kounya la a, imedyatman yo ranmase pakèt yo, li menm fè konnen menm soulye yo pa gentan met nan pye ti pitit la, pase l gon timoun, kouri pran direksyon anbasad amerikèn pou kache po yo, pou kapab sekirize yo e non sèlman sa tou pou kite peyi a rapid. Medam, matmwazèl e mesye, pandan yo nan wout, yo pral kontre ansanm avèk yon anbiskad. Yo pral tire sou machin nan, men erezman genyen divès ajan sekirite toujou nan palè nasyonal ki t ap pwoteje l, ki te akonpanye li, ki te fè yo pase sen e sof e jiskaprezan yo kapab an vi toujou. Donk, medam, matmwazèl e mesye, nou kapab konprann, nan jou sa, se pa sèlman prezidan ki t ap mouri, men si yo menm yo te deside pran machin tou sèl pete kouri, yo te kapab viktim nan wout. Bon, pou relasyon li menm ansanm avèk Martine Moïse, gen anpil moun ki fè kwè li nan gwo zen, gwo bif ansanm avèk Martine Moïse. Kòm etan done, bon, moun yo ka chwazi lage bagay la konsa, li pa chwazi antre nan lè detay, men Joverlein Moïse deklare se depi a laj de 3 zan edmi anviwon, papa l te divòse ansanm avèk manman l. Donk, papa l ki divòse ansanm ak manman l lan, paske manman te gen etid li, li te gen, li te bezwen al kontinye fè nan peyi aletranje. Donk, se te bèlmè l, Martine, ki leve l, se li menm ki edike l. Donk, pafwa yo konn ansanm, fete anivèsè, dine, etsetera. Men, li gen trè trè bòn relasyon ansanm avèk Martine Moïse. Pou plis detay, ann tande premye pitit ansyen prezidan peyi Dayiti a, Joverlein Moïse. Lorsque votre, là nous sommes dans la nuit du 6 au 7 juillet, quand votre père a été assassiné, est-ce que vous étiez à Port-au-Prince, vous étiez en Haïti? Oui, j'étais en Haïti. Je venais de rentrer de Karis. Karis, c'est une commune dans les montagnes de nord-est. Je venais de rentrer de Karis parce qu'on avait un gros projet là-bas, un projet centrale solaire de 300 kilowatts. Je venais de rentrer, j'étais fatigué. Le mardi, j'ai passé le temps de me reposer. On s'est parlé, moi et mon père, plusieurs fois la journée du mardi. Et puis je lui ai demandé, comme ça, d'être prudent, comme d'habitude, je lui dis de faire attention. Il m'a donné le même conseil. J'habitais à Fort-Jacques, à une quinzaine de minutes de la résidence officielle de mon père. Une maison qu'on avait louée, moi et ma conjointe. Et notre fille aussi était avec nous à cette époque, le 7 juillet en Haïti. Alors, jeune couple, je sais aussi que vous êtes père de famille, vous avez une fillette de 3 ans, si je ne m'abuse. Oui, 3 ans et 9 mois maintenant. 3 ans et 9 mois. À partir de quel moment vous avez appris la nouvelle de l'assassinat de votre père? Mais de très tôt, j'étais déjà en contact avec les membres de la famille et les, on va dire, les principaux responsables du Palais national, de la sécurité présidentielle, avant même que ces gens-là, ils arrivent, les soi-disant mercenaires, qu'ils arrivent à rentrer dans la résidence. J'étais en contact avec ma sœur surtout. Mais j'ai évité de donner plus de détails par rapport au déroulement de cette soirée. Je vais rester vraiment sur la surface du sujet parce que il y aura beaucoup d'informations qui vont être utiles à l'instruction judiciaire. Donc, c'est des informations qui vont être utilisées justement à l'avancement de l'enquête. Donc, je vais faire très attention pour ne pas non plus donner trop de détails à la presse. Mais ce soir-là, moi, j'ai dû laisser ma maison, bien entendu, avec ma conjointe et ma petite fille. On n'a même pas eu le temps de la chausser. Et voilà, c'était impossible. J'ai essayé d'envoyer des agents de sécurité au début pour voir si moi je pourrais passer pour me rendre à la résidence de mon père. C'était impossible pour les agents de sécurité, donc pour moi aussi. Et je me suis conduit directement chez un ami en cas d'urgence, j'avais un plan. Et pour ensuite apprendre, pendant que j'étais chez cet ami, de ma belle-mère que mon père, justement, s'était assassiné. Et voilà, ensuite je me suis dit, bon, écoute, il va falloir que je bouge si je veux garder ma famille en vie. Je suis resté très près aussi au téléphone de mon frère et ma sœur pour pouvoir avoir des nouvelles à chaque 5-10 minutes de comment ça avance et surtout la situation de ma belle-mère qui était blessée aussi. Et en chemin, justement, pour me rendre à l'ambassade américaine, on s'est fait pris en embuscade, ils ont tiré sur ma voiture. J'en ai pas vraiment parlé à la presse, mais c'est juste pour dire que ça a été très, très dur, très stressant et choquant, cette fameuse nuit du 6 au 7 juillet 2021. Vous avez dit qu'on a tiré sur votre voiture. Oui, effectivement, avec ma fille à l'intérieur, et ma femme aussi, et quelques dames de service que je voulais pas laisser derrière moi, toute seule à la maison. Là, vous parlez de, pour vous répéter, de soi-disant mercenaires qui ont fait ça ou d'autres personnes ? Non, on n'a pas pu identifier les gens. On était en route pour l'ambassade américaine. Donc, moi, je suivais le chef de mon équipe de sécurité. On n'a pas pu identifier les gens. On a fait des manœuvres de panique pour justement sortir de l'embuscade. On a réussi à le faire. Et voilà, sain et sauf. En prenant le chemin de l'ambassade, est-ce que ça veut dire que votre vie, en fait, que vous aviez l'impression que votre vie était menacée ? Bah, c'était pas une impression, c'était une réalité. Donc, je me rappelle la première fois que ma belle-mère m'a dit quand je l'ai eu au téléphone, parce que j'ai essayé d'appeler tout le monde, surtout mon père, ma belle-mère, à maintes maintes reprises. Et elle m'a dit, laisse là où tu es. Et mais j'étais déjà parti aussi. Donc, c'est juste pour dire, on savait pas encore l'ampleur de la situation. On savait pas encore qui était derrière, qui était en train d'organiser ce qui se passait. Est-ce que c'était seulement mon père qui était visé ou toute la famille ? Donc, il fallait prendre des dispositions, il fallait réfléchir rapidement et aussi agir rapidement. Mais vous avez confirmé l'information à quelle heure ? 1 heure, 2 heures, 3 heures ? Est-ce que votre père n'a pas réussi à vous parler ? Puisque j'ai appris qu'il a pu appeler plusieurs autres personnes. Oui, dans la famille, j'imagine à l'instant, dans la maison où ça se passait, tout le monde essayait d'appeler tout le monde. J'ai pas pu parler à mon père, malheureusement, avant sa mort. J'aurais aimé, j'aurais vraiment aimé. Mais lui, il était concentré sur le fait aussi d'avertir, j'imagine, les équipes de sécurité, la police nationale, l'armée d'Haïti, et pour se faire protéger, mais aussi faire protéger sa famille, y compris moi. Mais je me rappelle pas l'heure exacte que j'ai eu la confirmation de ma belle-mère que mon père est assassiné, mais voilà, ça a été un choc, comme je vous l'ai dit. Et je me rappelle, moi, j'ai demandé à ma belle-mère, et mon père, comment il va ? J'ai pas eu de nouvelles, tu m'en as pas parlé. Et puis, pour me confirmer qu'il est très blessé. Tu comprends ce que je veux dire ? Il est très blessé. Donc, voilà. Et il fallait justement garder la tête froide, ne pas l'annoncer à ma conjointe pour qu'on puisse rester le plus concentré possible pour évacuer. Mais vous avez dit, en fait, vous venez justement de dire que vous détenez des informations que vous estimez importantes à ne pas vulgariser et qui peuvent être utiles si d'aventure il doit y avoir un bon procès pour votre papa. Oui, définitivement. Je crois que toute personne qui était directement liée à ce qui se passait à la résidence officielle de mon père, à Pèlerin 5, ils ont des informations, ils ont des détails, ils ont des personnes avec qui ils ont parlé, qui justement avaient une version de l'histoire, puis qui ont donné une autre version après. Donc, moi, j'ai pris le temps tout de suite après, j'ai vite compris, j'ai pris le temps de noter ou même des fois d'enregistrer quelques conversations. Donc, j'ai donné toutes ces informations à mes avocats, mon conseil d'avocats, et ils vont en faire bon usage, bien entendu. Et puis, nous, on reste disponible. Je pense que tous les membres de la famille restent disponibles justement pour pouvoir éclaircir la situation au moment opportun. À votre avis, il y a plusieurs secteurs qui sont impliqués dans l'assassinat de votre père ? À vrai dire, je n'ai pas la réponse à cette question. C'est exactement pour ça que j'ai entrepris personnellement des actions judiciaires. C'est pour avoir la réponse. C'est pour que toute la vérité soit faite sur ce qui s'est passé la nuit du 6 au 7 juillet dernier. Et il faut dire aussi que mon père, en tant que président, il avait des alliés, mais il avait des gens aussi qui étaient, on va dire, contre ses politiques. Et lui, il essayait, on l'a vu, j'imagine que vous lui avez parlé plusieurs fois, d'opérer des changements, on va dire, assez concrets dans le système politique ou même administratif en Haïti. Mais quand vous essayez justement d'opérer des changements pour aller à l'encontre du statu quo, vous vous mettez automatiquement en danger. Et mon père lui-même me disait que tout président qui allait opérer des changements, on va dire, favorables au peuple haïtien se met fatalement en danger. Donc, c'est une phrase qu'il nous répétait tout le temps. À votre avis, est-ce que votre père avait des soupçons qu'il était effectivement menacé et qu'à n'importe quel moment, il pourrait être assassiné? Est-ce qu'il vous a fait des confidences ou encore est-ce qu'il vous a révélé des choses de ce genre? Non, non. Les semaines, j'essaie souvent de penser aux semaines qui précèdent le 7 juillet. Il était vraiment très normal, mais on avait souvent l'impression justement qu'il travaillait sur de très gros dossiers, de très grands dossiers qui pourraient vraiment, on va dire, fâcher quelques personnes puissantes, quelques personnalités puissantes. Donc, mais il savait dès le début que c'était un travail assez difficile, aller contre le courant, parce que la situation, on va dire, lamentable dont le pays se trouve, existait déjà avant l'élection de mon père. Donc, il savait aussi que ça faisait l'affaire de plusieurs personnes. Donc, essayer de changer cette situation, peu importe la façon, voilà, il y aura des réactions. Mais imaginer qu'il y aurait des réactions aussi violentes, moi, personnellement, je l'avais jamais imaginé. Là, mais vous dites qu'il travaillait sur certains dossiers qui pourraient nuire à des secteurs. À votre avis, c'était quel genre de dossier ? Bon, écoute, on peut regarder les réformes que mon père il préconisait depuis le début de son mandat. Une nouvelle constitution, l'électrification, les infrastructures. Donc, c'est les bases mêmes d'une société, je dirais. Ça n'a rien à voir avec du luxe. C'est les bases du progrès, c'est les bases du développement. Ce sont les bases du développement. Donc, voilà, c'était ces réformes. Mais l'acte même qui s'est passé, ce qui s'est passé le 7 juillet dernier, je déteste dire assassinat de mon père parce que pour moi, des fois, c'est même pas vrai. Mais cet acte odieux nous porte clairement à penser qu'il était justement en train d'opérer des changements, on va dire. Bon, bagay yo tris, bagay yo grav, frères et sœurs bien-aimés. Bagay yo plis pase sa n ap imajine. E m toujou di l, gon defi lajistis peyi Dayiti gen pou l leve, se pa yon ti defi piti paske souvan yo di nou, si papa nasyon an, Desalin mouri nan yon sitiyasyon parèy, jiskaprezan nou pa ka jwenn jistis pou li, e Jovenel Moïse, e lòt ki tonbe nan masak, e mèt Dorval, e Diego, e lòt sa yo touye yo pa janm ka jwenn kò yo. Kisa n ap di pou yo tandike asasen yo la nan vil la, yo ap gade nou nan zye, yo ap ri ansanm ak nou, yo ap ba nou manje, yo kontinye ap sèvi nou. Nou kontinye pran yo pou bon moun, medam, matmwazèl e mesye. Kòm jistis Bondye se kaka bèf, sa k pou fèt la, l ap fèt kanmenm. Paske lè w nan yon peyi krim fèt, krim fèt, krim fèt sou krim, lajistis pa gen kapasite pou ke li rann jistis ak moun li ta sipoze rann jistis, medam, matmwazèl e mesye, ou mèt rete tann. Karma egziste, lanati la, l ap fè travay li sipoze fè a. E lè l ap fè l, li p ap gen paspouki pou pèsòn, e souvan, tout moun ki te konplis, menm si w te inosan, ou te di w p ap pale bagay la, li tou pase pran w tou ansanm avèk moun sa yo. Atansyon pa kapon, puiske sitiyasyon an poko konplike nan peyi Dayiti, li gen pou l konplike. Jan ke m toujou di l, lajistis nan peyi Dayiti gen randevou ansanm ak listwa. Randevou ak listwa kòman? Si papa nasyon an pase nan sitiyasyon parèy, donk jounen jodi a, fò nou sispann pran sa foure nan tèt nou kòm on mit, men nou la, nou etidye dwa, nou konn lwa yo, konstitisyon an nan men nou, kisa ki anpeche nou aplike l jan n ta sipoze aplike l? Se menm jan an, yon granmoun chita l ap di yon timoun, ou p ap janm anyen, ou p ap janm anyen, ou just rete chak jou leve, w ap sonje sa granmoun ou te di w, ou p ap janm anyen, ou p ap janm anyen, pou pran sa kòm yon ekskiz. Epi ou pa janm fè efò nan lavi w, apre sa pou di se granmoun ou ki te di w ou p ap janm anyen, se ou k parese. Lè yon moun kanpe l nan yon bagay, fò w mete kran, fò w gen ase de kapasite pou travay trè trè di pou kapab pwouve l sa l di a se pa sa. Ou gen yon lòt figi, ou gen lòt efò ankò ou ka fè nan vi w. Donk jounen jodi a, medam, matmwazèl e mesye, dosye lajistis pa egziste patati patata, li enpòtan paske enstitisyon yo la, n ap peye jij yo, yo ap manje ti lajan leta a chak mwa. Epi nou kite yo ap plede di nou, oh wi, lajistis pa egziste tandike enstitisyon an la. Non, si l pa egziste, ke n retire enstitisyon sa, ke nou elimine l, ke n konnen nou pa peye moun sa yo ankò. Nou konnen n fin a sa, men zafè w tande, oh wi, lajistis se nèg anlè, moun ki gen kòb, ki kenbe jistis la. Enben, ke yo tou pran jistis la, nou di sa pa egziste nan peyi Dayiti, ke chak moun bay tèt yo jistis. E ou konn sa k grav ankò, sa k fè mal? Lè w ap gade nan tablo ewo nan peyi Dayiti yo, Petyon touye Desalin wi. Epi ou wè foto Petyon kòm ewo. Oh my gosh, ewo nan touye Desalin? Ala traka pou lave kay tè. Bon, nou tout koupab de yon istwa ke yo mal rakonte nou. Ala traka pou lave kay tè papa. Medam, matmwazèl e mesye, ensolit nou pou jounen jodi a, se jan n ap gade videyo sa, hee, premye jou moun nan antanke kòk mò. Se pa yon ti bagay ki fasil, frè e sè, être kòk mò. Han? Se pa yon bagay ki osi fasil pou just leve, ap antre mò, soti mò, foure mò. Ala traka papa! Bon, ann gade videyo sa ansanm. Èske kè w pa t ap tou rete si w wè yo ta pase w yon tès konsa? Ann ale. Hey! M pa kache di w yo t ap chache yon gout san. Yon gout san yo t ap chache wi, yo pa t ap jwenn li. E pa nenpòt ti kriz non frè e sè. Antouka, imajine w yon zanmi ta fè yon travay konsa, lè w leve kisa w t ap di l? Kòman w t ap gade zanmi sa ki manke rete kè w ansanm avèk tès sa? Hum! Lòt enfòmasyon ki trè enpòtan, frè e sè byeneme, sa k ap pase ant Ayiti ak Repiblik Dominikèn nan, se pa yon ti bagay ki piti. Luis Abinader nan moman la, m pa kache di w, misye echwe, e l echwe, e echwe l echwe a, li echwe sou plizyè fòm. Bon m eksplike nou. Luis Abinader nan moman la, se pa pou 100 rezon w wè l lage 2 gidon nan kò Ayiti. E lage l lage 2 gidon an, s on fason l ap wè kòman l te kapab retire fokis la sou li menm pou l vire l sou peyi Dayiti. E atake ou wè l atake egzakteman nan dosye viza etidyan, se paske Claude Joseph raple l ke lakay li gen ensekirite tou. Men, raple Claude Joseph raple lakay li gen ensekirite a, frèzesè byeneme, se pa di l di nivo ensekirite ki genyen nan peyi Dayiti, li menm jan ansanm avèk sa ki an Repiblik Dominikèn, nou kapab swiv byen, gon ekip moun ki soti lòt bò an Ayiti k ap pete kouri vin an Repiblik Dominikèn, si l te menm jan, yo pa t ap kit anba pou yo vin la. Se paske Repiblik Dominikèn pi striktire pase Ayiti. Pase nou menm, nou pa gen kouran, si yon moun fin fè yon zak, donk l ap difisil pou n pousib li. Menm si n te wè moun nan 3, 2 je n te filme l, nou pa ka al lakay li pou n di se li ki te touye paske l ap touye nou tou. Gade yon peyi mesye! Bon, kite priyè n pran kantik frèzesè, m ap gade yon majistra. Majistra konnen gon gwo bandi nan zòn nan k touye yon moun. Lè l fin touye moun nan, men se gwo li janboje misye, se gwo sekirite, gwo chèf li fè. Pandan l ap bay yon konferans de près nan meri a, lè yo poze l kesyon, l di l ap kite lajistis fè travay li. Gon ti konpè k tou di w ap kite lajistis fè travay li, ou pè pou l pa fout ou yon bal nan tèt nan meri a tou. Men se kwa listwa frè e sè? Lè w tande yo di w y ap kite lajistis fè travay li a, ki lajistis ou panse k pral fè travay la? Atò, w ap gade wi, pou non komin frè e sè, on majistra, majistra la se pa anyen k serye l ap regle, on majistra w gon komin sou kont ou, ou pa gen kontwòl komin nan, gang fè kenken ladan, yo ap manje moun, yo ap touye moun nenpòt fason, poukisa w la a? Nou kapab konprann se mete yo mete yo, se skal yo vin fè, men pa gen okenn responsabilite yo kapab pran. Epi depite, senatè yo menm jwe wòl majistra. Adje lavi sa o! Gen de bagay, se sèl nan peyi Dayiti pou wè l. Medam, matmwazèl e mesye konprann byen, Luis Abinader, humm, ki te fè kanpay li eli sou tèm kont kòripsyon ki te rive o pouvwa nan eleksyon ki te fèt 2020 an la, li se lidè pati politik Revolisyonè Modèn de la Repiblik Dominikèn. Donk, misye pa kenbe pwomès li paske non l al site nan skandal fiskal Pandora Papers la. Donk la a, misye gentan echwe sou pwen sa paske si w vini sou yon fòm w ap lite kont kòripsyon epi non w al site nan skandal sa a, donk la yo kòmanse pa fè w konfyans. Sa se premye bagay nou dwe konnen. Bagay sa tèlman ap fè aktyalite, Luis Abinader santi l nève, santi l fristre, fò l jwenn yon bagay pou l bay laprès pale, fò l retire fokis la. Menm jan nan peyi Dayiti, Yo fin touye prezidan epi w yo ap vin a dosye, yo ap vin a dosye, yo ap vin a dosye jiskaske yo kouvri dosye a pou sa pa pale ankò. Men mesye yo bliye si se an venteyinyèm syèk yo ye, s on prezidan ki te eli yo touye nan fason parèy. Konprann byen frèzesè. E dezyèm bagay ki pral sabote Luis Abinader ankò, se dosye vaksen an. Paske w pa ka kanpe nan yon peyi pou di imedyatman w pa pran vaksen w pa gen aksè ak anyen. Donk w ap fòse moun yo pran yon bagay. Fòse w ap fòse yo pran l lan pou kisa? Èske w ap gen kapasite pou responsab si yon bagay ap vini annapre? E pran vaksen an pa pran l, ou ka toujou pran kowona, men jiska prezan je comprends pas c'est quoi l'histoire. Donk, frè e sè byeneme, Kounye a la a, sa fè 2, paske depi w rive yon moman, moun yo, pèp la kòmanse ap joure w siwo libanè etsetera, la a, bagay la pran yon lòt faz. Sa vle di konfyans lan, li pèdi l. Akoz deklarasyon Claude Joseph vin fè a, paske l raple Luis Abinader lakay li gen ensekirite, e ensekirite l gen lakay li a, li di l konsa tou fòk 2 peyi yo mete ansanm pou fè kisa frèzesè pou rezoud pwoblèm il la. Li pa dan anyen grav paske on nèg pa ka ret lakay li on gran maten pou tande Luis Abinader prezidan tout il la men se kwa listwa? Nou pat vote on moun e pou tande nou gen pòt pawòl men se kwa listwa? Paske w pa ka leve Hein ou fin manje kont bannann ou a pika poyo ou byen manje pou bwè ji sitwon ki plen po sitwon ladan epi sa w tande a ou anvi fè dijesyon monte sou twitè w ap mande kominote entènasyonal pou l fè kisa. pou l ede Ayiti, o wi, pou yo aji pi vit nan ka Ayiti. Pa gen pwoblèm, men nou lè Ayisyen, dirijan ayisyen yo si yo pral mande èd militè, yo konn kote pou yo ale. Si w bezwen, w ap mande pou tèt ou, paske si w santi w pa an sekirite, donk sòlda w yo twò piti, w ap sekirize tèt ou, mande pou tèt ou pou yo pa vini, men w pa ka ap mande pou nou. E repons sa a, Claude Joseph bay, ke l byen bay li a, paske jounen jodi a, kit Luis Abinader fèmen fwontyè, yo ap soufri, n ap soufri, sitou nou ta fèmen fwontyè a sou yo, yo ap soufri, n ap soufri tou. E pa youn k ap soufri pou lòt, nou tou d ap soufri. Yon bagay ki osi senp, frèzesè. E repons sa a, ti konpè Claude Joseph bay la, Kòm etan done Claude Joseph se li k t ap fè demach pou timoun ki lòt bò yo jwenn viza etidyan ebyen sa yo fè yo chwazi atake l la. Èske n konprann sitiyasyon? Yo chwazi atake l la. Epi rapidman ou tande gon ekip lòt, sa pa sipoze la, li pa sipoze nan plas li, gad sa l fè, gad sesi, gad sela. Men kanmenm fò gon moun ki te pou di ase! Men kounya la, fin kanpe di pawòl la, li enpòtan pou n poze aksyon kounya. Paske apre sa k fin pase a, fèmen fwontyè a 2 zè, reouvè l a 5 è a, poze tèt nou kesyon poukisa lasisin sa a? Donk, dirijan nou yo dwe mete tèt yo sou zepòl yo kounya la pou yo antre pou yo al travay paske peyi a pa rezime sèlman a yon dosye akò, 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 epi akò a se pa anyen l ap fè pou moun ki pi mal yo, akò sa se pa Garanti l pral garanti lavi sitwayen yo. Se pou n kòmanse chache wou nou, chache pikwa nou, monte de pwojè pou n konn kòman n pral fè manje nan peyi nou. Paske si li te konnen lakay nou, timoun lakay li t ap soti vin etidye tou. Te gen yon relasyon diplomatik sere sere, pa t gen youn ki te pi wo, lòt la te pi ba. Gen de derespektan li pa t ap janm fè. Donk, sitiyasyon sa, rapidman ou wè, Ariel pral rele pale, li pral voye emisè, pral prezante ekskiz, pral korije sa Claude Joseph te di. Mwen di korije paske, frè e sè byeneme, li pa dan anyen k mal. W ap pwoteje bout tè pa w la, mwen menm antanke minis afè etranje, gen de bagay ou di antanke diplomat, fò m reponn ou tou. Reponn m ap reponn ou an, li reponn li san blese, okontrè, li fè apèl ansanm avèk tou 2 gouvèneman yo pou n chita, pou n pale, pou n rezoud pwoblèm ensekirite ki sou il la. Yon bagay ki osi senp, ki osi klè. Donk, frè e sè byeneme, fokis sa ki vin rivire rapid tonbe la a, Donk, ti konpè a gentan pèdi pye deja, se degingole y ap degingole. E jan bagay la ye la, dosye etidyan sa, dosye fèmen fwontyè sa, poze tèt ou kesyon. Èske l pa pral gen gwo konsekans sou Repiblik Dominikèn nan jou k ap vini yo la? Imajine w kòman Dominiken pral soti manifeste. Wi, Ayiti ap gen pwoblèm, men rale kreyon make sa k pral pase an Repiblik Dominikèn nan ap pi tris toujou. E konprann byen frè e sè, desizyon sa yo ou wè Luis Abinader ap pran, fokis sou Ayiti, fokis sou Ayiti sa, se pa pou san rezon. Kiyès Abinader ye? Menm nèg libanè yo, menm ras Boulos yo, etc. Depi lè prezidan Jovenel fin mouri, èske w tande konpè sa nan peyi Dayiti, e yon konba ret yon konba, li pa janm pè, ou pa janm tande l, li poze l. Veye Abinader paske se menm ras yo, se menm fanmi yo. Sa vle di la a, kote w pa janm tande li te mande pou l reset peyi a, epi w wè Abinader li cho devan bann nan. Li cho devan bann nan. L anvi anvayi, l pa anvi anvayi. L anvi pran desizyon, l pa anvi pran desizyon. Ou mèt veye paske se menm lign nan, misye ka pa parèt dirèkteman, men desizyon w wè Abinader ap pran maten, midi, swa kont Ayiti a, Boulos se men kache dèyè Abinader li ye. Rale kreyon n make, paske n konnen jou van vante, tout moun ap wè tou bouda poul la. Medam, matmwazèl e mesye, bagay yo ekstrèmeman konplike nan peyi Dayiti. Dosye gaz sa a, s on kaskèt chinwa. Pa gen gaz, gen gaz nan tèminal Varreux, genyen nan Tò, genyen nan sa Matisan, men malerezman, lapolis pa gen ase de materyèl oubyen l pa an mezi de sekirite pou l desann anba a pou l al pran gaz la. Donk, yo fè n konprann ke se sèlman Jenèf ki bloke. Yo tout bloke pase Jenèf bloke yon pati. E non sèlman sa tou frè e sè byeneme, Nèg Matisan yo bloke yon pati pase chak kamyon k ap pase soti, yo tou pran l yo fè l antre kèlke pa. Byen ke w pa vrèman wè sa pale nan laprès, yo plis fokis sou Barbecue. Paske peyi Dayiti, e konsa bagay la ye, yon ekip ap touye, ap gingole, men gon grenn, yo kenbe l la anlè, se li menm ki tout pwoblèm nan, tandike mwen m toujou di, ou pa ka pran pwoblèm nan w mete l sou youn, e tandike lòt la ap fè sa l vle. Si n ap detwi, si n ap elimine, fò se pou tout gang ki nan peyi a. Fò se pou tout moun ki ame. Fòk se pou tout moun ki kenbe zam ilegal pou nou batay. Men nou pa ka batay kont yon ekip epi pou n kite yon ekip. Sa rele bagay patizan n ap jere. Se pa pwoblèm bandi vre nou gen ak moun nan, se vle nou pa vle wè l e touye n bezwen touye l. Donk ranmase pye nou ti mesye, lè n ap pran desizyon, nou pa ka pran desizyon pou yon grenn moun, se pou tout pou n pran desizyon. Pase ou pa ka gen ti gwoup gang pa w anba bra w ap peze l byen di, w ap pwoteje l epi w ap denigre yon lòt, w ap di lapolis pou l al fè operasyon. E konprann byen avèk nouvo DG lapolis sa ki monte, ki se boul grenn Nenel Cassy, eksplike m frè e sè, kisa l pral ka fè? Paske w ka sezi, yo pral mennen yon operasyon nan yon blòk, epi Nenel Cassy rele li di w, yo menn, ki kaka sa w ap fè la menn? Kote w al mennen operasyon sa? Eyy peyi dayiti se peyi k frajil ou ka nan wout ou pral mennen operasyon epi chèf ou rele w li di w tounen wi pa al mennen operasyon la non li di w li pa la w pa al mennen antouka ki vivra verra men ki moura kakara donk nou pa sispann fè foulay nou pa sispann voye monte fè makak paske Chak gwoup gang nan peyi a gon gwo chèf, gon gwo otorite k kanpe dèyè l, se sèlman popilasyon an ki lage ak 2 bra pandye. Frè e sè byeneme, ebyen sa k ap pase Matisan an se pa ti bagay ki piti non. Pandan kèk moun ap pase, bandi a zam vide bal sou yo. Lè yo fin vide bal, gen 2 pami yo ki mouri. Gon chofè kamyonèt ki t ap pase, yo egzije chofè kamyonèt la pou l pran kadav yo mete nan do l pou l al ansanm ak li. Bon, sa l pral fè ak kadav yo, Jezi? Pou rans konsa, mesye yo ap vide bal, touye moun chak jou. Anba je otorite yo, anba je Ariel, anba je minis jistis, anba je yo tout k ap dirije, yo ap siyen akò, yo ap fè apèl ak yon lòt gouvènman, paske gouvènman sa echwe. E tandiske w ap sezi wè kote k pa gen kadav, kote pa gen moun k ap mouri, kote k pezib, se la yo pral mennen operasyon. Fò yo leve chalè yo paske meyè bagay pou yo se lè gang yo ap batay, Se lè gen anpil moun k ap mouri tout kote e lè sa yo antre ti kòb, se lè sa biznis yo mache. Lavi moun pa vo anyen, anyen nan peyi Dayiti. Yon wikenn rete yon wikenn, depi wikenn nan rive, se plezi frèzesè. Nan lavi sa o, anpil moun toujou reve gen fwaye l, wè sa m di w la, pou l gen bag li nan men l, pou l marye, gade non, woy, se wololoy pou l ap vire, pou l ap tounen. Men, èske w konn definisyon fwaye? Èske maryaj revyen tout moun? Jan grann mwen toujou di l. Maryaj revyen tout moun, frèzesè. Paske ou pa ka di m, ou gon fanm, oubyen ou gon nèg nan lavi w, gade non, se skal l ap fè, menm jan avèk jij k ap fè skal sou dosye asasina Jovenel la. Non, konprann byen. Eksplike m èske moun sa ou pral kapab fè fwaye ansanm ak li? Ann pati. Fwaye se pou moun ki gen matirite. Fwaye se pou moun ki responsab. Gade dirijan peyi Dayiti yo byen, èske yo responsab? Èske moun sa yo gen fwaye? Ala traka pou lave kay tè papa. Lè w gen fwaye frèzesè, humm, se pa chita manje bèl manje nan kay la, bwè prestij, al nan otèl, al nan pisin, etc. Tout jounen, bagay sa yo fò w fon ralanti sou yo. Or, nos dirigeants, kòman nou wè yo reyaji? Yo toujou nan otèl, yo toujou nan pwogram, yo toujou nan pisin. Èske moun sa yo gen fwaye? Non. Èske moun sa yo nou ka ba yo responsab? Non. E w ap gade yo, mèdam, matmwazèl e mesye, Enfòmasyon sa, èske m ap ka lage l konsa? Èske m ap ka ba nou l konsa? Non. Fò m al kontinye fouye zo nan kalalou paske mesye yo pa ta ka rive nan laj sa epi pou yo ta tonbe nan masisi konsa. Franchman, non. Bagay la pa ka fèt konsa. Paske w ap gade yo k ap batay pou pouvwa. W ap gade yo frè e sè, yon pakèt gason k toujou souf nan souf, yo pa janm gon fanm ansanm ak yo. Moun sa yo se pa moun pou n mete dirije paske yo pa ka responsab, frèzesè. Yo pa gen fanmi, yo toujou pou kont yo. Yo pa janm gon fanm ansanm ak yo, yo pa janm gen pitit. Fò ta pase bò kote pitit yo pou fè 15 jou pou tande pitit yo k ap pale nan zòrèy ou pou wè èske edikasyon yo fèt. Non, sa trè enpòtan frè e sè byeneme, paske nou pa ka gon ekip chèf, yo toujou fè w konprann politik nan peyi Dayiti se bagay ou ka mouri, ou ka dis, ou ka dat, yo toujou fè w kwè depi w antre nan politik se lanmò, tandike tout pitit yo ap yon lòt bò, yo fè pitit yo kache pou ensekirite, pou yo pa touye yo, epi yo menm yo vin lage nan degwenn nou maten midi swa, fè vye politik, monte gang pou asasine nou. Wikenn rete wikenn sa, gen anpil bagay pou reflechi ansanm ak yo. Moun sa yo se pa moun pou ni al pran pou marye antanke fanm, e non sèlman sa tou, se pa moun k ap ka responsab yon fwaye. Se depi avan pou konnen èske moun sa kapab responsab ou vre, si w fè yon pitit ansanm ak moun sa, èske l pral okipe l. Medam, matmwazèl e mesye, fwaye, se fè moun ki nan vi w la vin yon priyorite pou ou. Fwaye se pasyans, aksepte soufri pou rejwi ansanm. Si w pa gen pasyans, ou pa ka pale de fwaye. E konprann byen medam, matmwazèl e mesye, fwaye se lè moun nan fè w yon bagay, li mande w ekskiz, ou chwazi padone l. Fwaye pa fèt san padon. Si w pa ka padone yon moun, ebyen, ou mèt di ou poko prè pou genyen fwaye. Nou pa kab viv nan peyi pou nou dirijan, pou n ap dirije, epi n ap viv nan hing hang tout tan. Ou tou wè se moun ki pa gen fwaye, paske si yo te gen fwaye, si yo te gon fanmi, omwen yo t ap konn ki sa k rele le pardon, paske jan yon fanmi fonksyone, se menm jan tou yon peyi fonksyone. Imedyatman ou wè fanmi ou ap fonksyone byen, li gen lòd ladan, gon lè pou rantre, gon lè pou soti, tout bagay ap mache kòrèk, gen pwogrè k ap fèt, ebyen si ou s on otorite nan peyi a, nan pòs ou ye a tou, fò w egzije tout moun yo pou yo travay di pou blòk nou an kapab fè pwogrè. E imedyatman w ap fè pwogrè, w ap sezi wè, ebyen, flach sa, limyè sa brake sou tout lòt yo, epi w ap wè nou tout ap fè pwogrè ansanm. Men se paske mesye yo steril, se paske yo pa ka responsab vre, yo pa gen fanmi ki fè w wè peyi a tonbe nan eta l ye la, medam, matmwazèl e mesye. Fwaye w pa sipoze ekspoze nan lari. Ou di madanm ou yon ti vouzan, ou di l yon ti fout, hein, ekskize m pou ekspresyon an. Gade non, tout vwazinaj gentan konnen. Stati WhatsApp ou gentan konnen. Tout moun ki nan kontak ou konnen ou nan kont avèk bebe. Oh, madanm sesi, humm. Bondye wè, w ap tire pwen. Poukisa w ap tire pwen? Kenbe bagay ou pou ou. Se menm jan, imedyatman mesye yo gon ti lobo anba, woy, sa gentan konnen, agoch gentan konnen, sa gentan kouri, l al nan France 24, wi, France 24, wi, manda prezidan k ap vini, sa kouri l al nan CNN, nou chak ap pèt on kouri al on kote, men poukisa? Pwoblèm nan se nou k pou lave l, nou bliye ti pwovèb kreyòl sa ki di, rad sal se an fanmi l lave. Se menm jan, si w wè E Repiblik Dominikèn, Luis Abinader ka kanpe pou l ap fè nenpòt deklarasyon. E non sèlman sa tou, nou pa ka gade l nan je pou n di, ey ti konpè, fè respè w pa di tout bagay de nou. Donk, se pou n bese, li di yon bagay epi tout moun kou bese fini. Se paske lakay nou gen fatra, sa nou fè, nou kloup nou fè foto mezanmi. Men gade, lakay mwen plen fatra. E yo se gwo jounalis etsetera, eleksyon pral fèt nan peyi a, kloup yo fè foto yo soti atik. Mezanmi, gade ton peyi wi, prezidan pral fè eleksyon, sa w menm ou ye tou. Ou kapab monte yon òganizasyon nou desann al pwòpte l, se peyi nou l ye tou, e pa prezidan k met tout fatra, nou patisipe ladan tou. Se paske nou chita la fè vye bagay poste, bay moun wè anba nou, jiskaske nou rive nan tèt peyi a nou kontinye leve jipon nou sou moun, bay moun wè longè gigit nou. Ebyen sa ki pase, imedyatman lòt la fin rale santimèt li, li byen mezire longè gigit nou, epi kounye a la, li kòmanse kreye kapòt pou nou. Epi depi l fin kreye l, nou pa ka fè frekansite pou n di n p ap mete l, pase l p ap aksepte pou n ap fè nenpòt bagay an kontak ansanm ak li, pou n ap vin wè sa m di w la lage viris nan san l. Li p ap aksepte yon bagay konsa. Donk, frè e sè byeneme, li enpòtan maten an pou kòmanse jere fwaye w. Sa trè enpòtan. Ann kontinye. Gen bagay ki pase nan fwaye a, li dwe rete nan fwaye an. Ni fanmi, ni zanmi pa dwe foure bouch nan bagay konsa. Gen bagay k ap pase osen gouvèneman an, popilasyon an pa bezwen konn sa. Sa dwe rete antre nou. Se sa k fè m toujou di nan peyi Dayiti pa gen sekrè deta. On bagay fin pase pou tande lòt la, l al jape. Mande m poukisa w al fè l, tandike w ap pwouve ke ou diferan pa rapò a kisa ou se Ayisyen tou. Men se kwa listwa? Se kwa listwa? Nan lòt peyi yo, se pa touye yo pa touye moun, se pa manje yo pa manje moun. Men pa gen youn nan moun sa yo ki pral fè videyo, ki pral poste sou entènèt, jamè. L ap kite sa pou li, men nou menm pa bò isit, nou kloup, men ni wi, kloup, fè foto, pibliye. Poukisa? Kisa l itil ou? Antouka, bagay yo konplike. S on dosye fwaye nou genyen, s on dosye lafanmi. Enben, jounen jodi a, m ap fè lekòl nou. Donk, frè e sè byeneme, fwaye a se pa cheri m renmen w, mwen renmen w tou. Peyi a se pa Ayiti m renmen w, epi pou Ayiti di w m renmen w tou. Bagay yo pa fèt konsa. Donk, fwaye a se plan pou demen. Peyi a se plan pou demen. Kisa nou vle? Nou Ayiti nan, Ayiti nan 15, nan 20, nan 30 an, kòman l ap ye? Se sou sa yo pou n reflechi. Fwaye se ki objektif nou? Ki kote nou soti? Ki kote nou vle rive? De mèm tou, dirijan se ki objektif ou, ki kote w soti e ki kote w vle rive. Se pa soti nan voye prezidan ale, touye, boule, kraze, redwi peyi an sann epi objektif ou se ale nan siyen yon akò politik. Men se kwa listwa, medam, matmwazèl e mesye? Siyen akò politik la pou kisa? Konprann byen. Fwaye an, se kisa w pote nan vi w? Èske l konble w? Fwaye an, se èske n ere dèske nou ansanm? Fwaye an se pa telefòn madanm mwen an nan men m, telefòn mwen an nan men madanm mwen. Non, non, sa poko fwaye a. Ranje kò. Sinon, sa nèg yo konn ap di sou Twitter, peyi a t ap deja ranje deja. Se sa k fè m di nou, nou pa ka pran moun pou n mete l nan tèt peyi, ni pran moun mete nan vi nou k ap fè eskal, menm jan avèk jij k ap fè eskal nan dosye asasina yon prezidan. Konprann byen, se pa pou 100 rezon m te di nou. Fwaye a se pa janm repete vye betiz ki ka fè fanm nan fache oubyen gason an fache. Donk, medam, matmwazèl e mesye, fwaye a se fè moun sa pwofesè w e ou menm ou se elèv li. Frè e sè byeneme, fwaye a se pa laj ki fè l. Ou ka gen 40 an epi w ka sezi wè gon timoun 20 an ki korije w, ki mete w chita, ki fè lekòl pou ou. Men s on kesyon de matirite, ki sa w vle? Ki kote w kòmanse? Ki kote w vle ale? E lè w fin rive la, ki lòt plan ou genyen toujou pou jou k ap vini yo la? Paske toutotan w ap viv, fòk ke ou toujou gen pwojè pou kontinye avanse. Imedyatman ou wè ou rive yon kote, ou pa gen okenn lòt plan. Paske nou kapab wè moun ki gen lajan toujou kontinye travay. Imedyatman ou wè w rive nan yon bout, ou pa anvi leve al travay ankò, ou pa gen okenn pwojè, ou pa gen okenn plan, ebyen ou mèt di w mouri la paske ou pa kapab ankò, vi w tou kanpe la. Mwen di w mèsi paske w t ap swiv avèk atansyon e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Se toujou yon plezi pou Fouco zanmi enfo pa w pase enfòme w e non sèlman sa tou motive w. Mwen renmen w anpil, n ap kwaze nan lòt videyo. Mwen prale m ap kite w nan bra Papa Bondye paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w, ba w lavi ak lasante. Bonjour, bonswa tout moun, au revoir, à la prochaine.